Wi, nou retounen, jan ke nou te anonse l la nan videyo anteryè lan, e nou t ap pale nou de depresyon, gen anpil moun ki soufri depresyon ke ou pa menm rann kont sa, e nou te bay de sentom ki kapab pwovoke, ou dimwens ou kapab wè lakay moun sa ki soufri depresyon an. Jodi an, nou te bay 8 astis, jodi an nou pral bay nou 8 astis ankò ki kapab trete depresyon an. E astis sa yo ke nou pral bay ou lan, donk se natirèlman, ou pa bezwen ale lopital. Si ke ou pa geri de depresyon an, ou dwe konsilte yon psikològ e trè rapid. Premye astis lan, se une hygiène de vie plus saine. Sa vle di, donk nou dwe siveye sou kalite e sou fason ke n ap dòmi. Fason ke n ap dòmi. Donk nou dwe dòmi a des heures régulières. Pa egzanp, e si ke n te konn rete nan telefòn e 11 è, paske pou yon moun dòmi nòmal, li dwe dòmi 8 èdtan. Pa egzanp, 8 è pou 6 è, w ap dòmi 8 èdtan kanmenm. Ou la, nou dwe dòmi sifizamman. Donk pou ke nou kapab trete depresyon sa a ki lakay nou an. Nou dwe evite konsome alkòl. Paske lè moun, gen moun, sitou gason yo, lè yo soufri depresyon, yo konn santi yo gen pwoblèm, yo konn fimen anpil, yo konn bwè anpil alkòl. Donk, sa a, se agrave l ap agrave sitiyasyon an. Èske nou la? E, epi tou, nou dwe ekilibre manje ke n ap manje yo. Nou dwe manje an kalite chak jou. Donk se yon fason ki kapab ede nou e trete depresyon an. Dezyèm astis ki kapab pèmèt nou trete depresyon an lakay nou, se pratike une activité physique. Nou dwe fè des activités physiques. W ap wè, sitou nan peyi nou, se pa gen anpil nan nou ki pa konnen enpòtans aktivite fizik. Lòske ou pratike aktivite fizik, sa pèmèt ou rete an bòn sante. Ou kapab sote kòd, ou kapab ale nan gym, paske lè w ale nan gym, sa pèmèt ke ou travay kò an e ou rete an bòn sante. Ou kapab ale kouri, pa egzanp, si w te konn leve a 8 è, ou leve a 6 è, ou leve a 5 è, ou kapab kouri, ou kapab kouri pa egzanp 30 santimèt ale retou, ou kapab jwe foutbòl, nenpòt, m te kapab di, spò ke ou renmen an, pratike li. Sa kapab pèmèt ou trete depresyon ki lakay ou a. Enpòtans ki genyen lòske ou fè aktivite fizik, e sèvo a libere dè zòmòn, tankou gen yon òmòn ki rele la dopamin e la sewotonin. Òmòn sa yo kapab fè ke ou santi ke ou an jwa. E òmòn sa yo kapab pèmèt ke ou gen yon satisfaksyon. Èske nou la? Donk, sa kab pèmèt ke ou gen yon satisfaksyon. Lòske nou pratike egzèsis fizik, Ya. Lòske ou pratike egzèsis fizik a lon tèm, sa pèmèt selil serebral lan e pli rezistan, li pèmèt sèvo a pli rezistan a depresyon an. Twazyèm astis ki kapab pèmèt ou trete depresyon an, se fikse des objectifs atteignables. Èske nou la? Nou dwe fikse des objectifs ke nou kapab atenn. Lè nou pale de objektif atenyab, pa egzanp, nou kapab konsantre sou sa ke nou renmen. Èske nou la? Nou kapab konsantre sou sa ke nou renmen, sou sa ke nou bezwen fè. Pa egzanp, nou ka pa fikse gwo bagay, nou fikse yon ti bagay ke nou santi ke nou kapab reyalize. Yon objektif ki mezirab e rezonab. Ann bay nou yon katriyèm astis. Ok, katriyèm astis ki kapab pèmèt nou trete depresyon an, se la pleine conscience de soi. Donk nou dwe angaje nou nan sa, ou dimwens konsantre nou nan sa ke nou fè oubyen nan sa ke nou reyalize san divage e san soto jije. Se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki fasil. Si ke pandan ke n ap fè sa, nou retounen dans le passé pa rapò sa k te pase nou an. Donk kisa ke nou kapab fè? Nou dwe rekonsantre nou kalmeman dans le présent. Ou di mwens nan jou ke ou jwenn nan, konsidere jou sa kòm yon gran jou pou ou menm. Nou la, kòm yon gran jou pou nou menm, pou ke nou kapab devlope lendilijans vè nou menm. E pou ke nou kapab retwouve konfyans nan nou menm ankò. Dakò? E senkyèm e astis, ou di mwens pren, ki kapab pèmèt ou trete depresyon an oubyen yon moun ki depresif, se de compter sur les personnes qui nous tirent vers le haut. Ok, lè n di des personnes qui nous tirent vers le haut, sa vle di antouraj nou, anviwòneman nou. Nou dwe trè fokis sou sa. Ki tip de antouraj ke ou genyen? Si w gen yon antouraj ki negatif, oubyen yon zanmi, donk quelconque, je ne sais pas. Donk nou dwe gen de zanmi oubyen moun ki antoure nou yo, se son de moun ki kapab ede nou avanse vers l'avant, ki kapab ede nou grandi. Nou dwe menaje vi sosyal nou. Nou dwe pwograme de aktivite avèk moun ke nou renmen, avèk zanmi ke nou renmen. Pa egzanp, zanmi nou, nou dwe pran lwazi. M pa konnen ki sa k ka lwazi nou. Pa egzanp, nou kab gade, al gade match, e fè kèk ti soti. Èske nou la? Ale e sou plas, pa egzanp, bò yon rivyè, nan montay, sa depan de e kote ou rete an. Donk, pou ke ou kapab divèti w. Donk, sa depan de sa ke ou renmen. Donk mwen chak moun gen yon fason ke yo pran lwazi yo. Nou kapab ale nan plaj tou sa, sa depan. Donk menm lè ke sa ka yon ti jan difisil, men moun ki renmen nou yo, oubyen moun ki pozitif bò kote nou yo, sa kapab pèmèt nou, sa kapab, sa li yo kapab ede nou avanse, ou di mwens rezoud pwoblèm nan. Sizyèm astis ki kapab pèmèt ou e jere e depresyon. Ok, sizyèm, ann avanse trè rapid paske lè ap avanse, lè a cheval. Donk, ya, sizyèm astis ki kapab pèmèt nou e trete depresyon an, se être reconnaissant. Sa vle di, la nou pral pale nou de tan, nou dwe jere tan nou. Nou dwe e pran tan pou ke nou kapab panse a jounen nou. Sa vle di nou dwe gen yon pwogram ke nou fonksyone sou li. Donk, nou dwe konsantre nou sou tout sa ki rive nou de byen e de move. Olye ke nou rete tarde, ou di mwens ap panse sou sa ki rive, ki ap mal mache de vi nou, sipase nou, sa se youn nan bagay ki kapab redui nou e pa pèmèt nou e rezoud pwoblèm nan, se lòske nou plede ap reflechi de sa k te pase. Nenpòt sa k te pase, Nou la, nenpòt sa k te pase nou, se bliye li, konsantre sou prezan nou. Nou dwe konsantre sou prezan nou. Epi, lèske nou fè sa, sa kab pèmèt nou viv yon jounen e ki vrèman diferan pa rapò jounen avan. Setyèm astis, se fè le plein de vitamine D. Sa vle di nan fwi, legim, donk nouriti ke n ap konsome yo, donk yo dwe gen anpil vitamin D. Si sa pa mache oubyen si n gen difikilte pou n fè sa, ale kote medsen nou, ou di mwens ale kote yon medsen pou ke li kapab preskri nou de medikaman ki chaje avèk vitamin D. Epi uityèm e dènye astis ki kapab pèmèt nou jere sa, nou dwe byen jere strès nou. Èske n la? Nou dwe byen jere strès nou. Kòman nou kapab jere strès nou? Donk, nou kapab jere strès nou, se pa rapò lwazi ke nou pran yo. Jan ke nou te di l e avan. Donk, se pa rapò lwazi ke nou pran yo. Pa egzanp, toujou chèche yon bagay pou divèti w. Èske nou la? Toujou chèche yon bagay pou divèti w, pou w kapab ri, tou sa. Donk, gen sa yo rele e kòtisòl. Kòtisòl lan, se yon òmon ke nou twouve sou moun ki lakay moun ki depresif yo. Se yon strès, se yon eta destrès entans e ki stimile yon sekresyon de kòtisòl. Èske nou la? Nou dwe jere strès nou byen, se konsa ke nou kapab rezoud depresyon an. Ya, se te yon plezi pou ke nou te avèk nou, pou ke nou te kapab e pale de maladi sa ke anpil moun ap soufri avè l e ki difisil pou geri. Donk pataje videyo a, abòne, kite de kòmantè, si gen de kesyon, kite kesyon an nan kòmantè, konsa nou kapab reponn nou. M kwè ke nou kapab sove lavi anpil moun. Mèsi, mèsi.